Nou menm, espesyalman BSAP, politik la trè fò sou nou. Gen bagay pou n pa kwè ladan. Malgre nou konnen p ap pa genyen, p ap pa genyen sa k rele divèsyon. Gen yon dènye mo ou t ap kite avèk popilasyon an? Bon, mwen menm sa ke m ap di, m ap salye tout moun k ap gade nou, tout moun ki pral gade videyo sa. Jodi a, se jis pou m kapab, pou n ap wè jan peyi a ye a. Se paske nou pa genyen sa k rele vrè dirijan k ap dirije peyi a ki fè w wè nou rive nan faz sa. Jounen jodi a, kòmandan Wadlen ou t ap pale ou di Leta a pa fè anyen pou nou. Men pou m di w byen, se pa jodi a nou la. Nou la depi an 2016. 2016 a 2017. 2017. Nou la. Depi 2017. Pa janm gen moun ki janm fè anyen pou nou. E malgre moun pa janm fè anyen pou nou, te gen yon gouvènman ki te rele, ki 2023 la, ki se Ariel Henry. Tan pou l ta fè yon bagay pou nou, nou wè kòmsi pa rapò de kanal sa ki t ap fèt la, ou wè se mande, te mande pou nou te kapab kite perimèt la, te ban nou 24 èdtan pou nou soti sou perimèt la, se jis pou nou te kapab lage espas la lib. Men kòm nou menm se yon seri de moun m ta ka di w ki wè peyi, yon seri de nasyonalis ke nou ye, patriyòt, nou te oblije kanpe. Men se pa sa ki pou fè nou menm, n ta pral janm dekouraje. Imajine nou, Ayiti, lè w gade la nan moman la, men nou kalifye. Nou kalifye la pou koup dimond. Men se pa leta non. Se pa leta ki mete mwayen a la dispozisyon ekip seleksyon nasyonal la. M ta ka di w ki te fè w yo vin arive kalifye la. Se detèminasyon yo, se devouman yo ke yo genyen. Ki fè w wè kòmsi yo rive kote yo ye la, se pa leta. Pou wè menm chanpyona nasyonal, kominal pa genyen. Pa genyen nan peyi a. Kounye a la, se sa k fè, se sa k fè nou menm, nou pa ka di, nou pa ka di konsa ke leta ayisyen, kilè, kisa leta ayisyen te konn t ap fè ki bon pou nou? Yo pa t ap janm fè anyen pou nou. Espesyalman nou menm, BSAP yo p ap janm fè anyen pou nou. Tout sa ki bon nan peyi a, yo neglije yo. Yo p ap fè anyen. Lè w gade jounen jodi a, mesye, si seleksyon nasyonal la kapab arive kalifye, imajine w, 2000, nou menm nou te fè yon, depi apre 1804, inyon, pèp la te, m ta ka di pèp la te ini yo, yo te batay pou yo te ka mete kolon an deyò, yo te bat pi gwo lame ki te gen lan mond la ki se lame fransè a, malgre ak zong nou, ti bout kouto ke, lè w gade yon grann pisans, ti bout kouto ke nou te genyen nan men nou, se avè l nou te mete yo deyò. Jounen jodi a, m p ap ba w manti, ba yo tan revolye. Si yo ka jwenn zam, nou ka jwenn yo tou. Menm lè ke nou gen dwa pa gen kantite zam ki menm jan, menm fòs kalib ansanm avè yo, men n ap gen kèk bagay nan men nou kanmenm. E sa nou gen, sa n ap gen nan men nou, l ap ka tiye moun tou. Ou konprann? Ale di la, nou menm, nou pa pral gade de leta ayisyen. Nou konnen ap gen yon vrè, ap gen yon vrè leta. Jou gen yon vrè leta, yon vrè patriyòt, yon vrè nasyonalis ki pran tèt peyi a, m p ap ba w manti, l ap mete tout sa ki, l ap mete nou alonè, l ap mete tout sa k bon pou peyi a alonè. Men jounen jodi a la, n ap toujou di, nou menm nou te fè, nou, depi apre inyon sa a, kilè nou tounen nou vin ini nou ankò pou n ka bay kanal sa a, se 2023. 2023 nou ini nou bay kanal sa a. Enben, apre sa ankò, nou te toujou ap pale de 74, 74, m kwè 52 zan. Jounen jodi a la 2025 la, nou arive kalifye n ale nan koup dimond. Men se pa leta ayisyen, se te pou leta menm gen nou pa t ap gen, nou pa t ap gen, menm yon match nou pa t ap gen, nou pa t ap menm patisipe. E de pi gwo kou sa yo nou fè an absans de leta. An absans de leta. Enben popilasyon an, n ap mande pèp la, se pou nou mete tèt nou ansanm. Se paske nou pa ini nou ki fè w wè kolon an ap divize nou, yo panse ke yo ka pyetine nou, yo pyetine teritwa nou, yo fè sa yo vle. Yo mete, y ap mete kou, y ap mete pye sou kou nou. Jounen jodi a, sa k pou mete nou deyò, se yon inyon, e ini pou nou ini nou. Gade vye Dominiken, vye Sendomeng wi. Gade kisa ki ap fè nou. Y ap mache avanse bòn yo, san konnen ki batay ke yo te fè. Èske yo te batay pou lil la? Èske yo te, ki istwa, ki istwa yo? On pèp san istwa. Ou konprann? Olye ke sa, se nou ki goumen pou n mete yo nan kote ke yo ye la. Nou okipe yo pandan 20, pandan 25 an. 25 an. Men pou yo menm, yo toujou mete nan tèt nou, yo toujou mete nan tèt yo ke, ò, sa ke yo, sa ke nou te fè a, y ap ka renmèt nou sa. E pa vre. Enben, n ap tounen refè l ankò. Se listwa k ap repete. Ok. Listwa Se pou Sendomeng mete nan tèt li ke N ap pran ankò. N ap retounen refè l ankò. On sèl ti bagay ke nou mande pou pèp la, pou nou ka refè l. Solidarite. Solidarite, se tèt ansanm. Leta sa ke nou gen la, se pa leta, e pa leta nou an, e pa vrè leta nou an. Se pou nou chache vrè leta ke nou genyen, vrè leta ke nou te genyen an, vrè leta pèp la. Lè pèp la pale, lè pèp la nan soufrans ki pou tande yo, lè pèp la ki anba tant la, k ap kouri kite lakay yo. Kiyès k ap fè yo kouri kite lakay yo? Se menm, e menm yo menm nan. E menm nèg kòmsi k ap di, k ap, m ta ka di enperyalis la ki mete nou nan sa ke nou ye la. Jounen jodi a, l ap di popilasyon an, espesyalman dyaspora a, nou te kòmanse sipòte BSAP. Kontinye kwè nan nou, jan kòmandan Wadlen di la. Kontinye sipòte nou. Pase nou pa gen okenn lòt bòs ke dyaspora a. Nou pa gen leta ayisyen n ap al kwè ladan l. Yo ka bouke, depi yo sispèk yo wè kòmsi nou menm yo monte, y ap ban nou tout espwa. Men espwa yo pa janm rive okenn kote. Men nou menm nou deja nou te gentan konnen vrè bòs nou se dyaspora a. Pa egzije, pa egzite. Konpòte, konpòteman ke yo te genyen an, pa ekate l anvè nou menm. Kontinye sipòte nou. Paske si dyaspora, m pa kwè gon lòt, m pa kwè gon lòt fòs dyaspora pral kwè ladan l. Kwè se ka yo panse ke yo ka mete yo deyò. Paske nou menm, se nou menm ki nan mas la. Malgre tout sa w tande, tout sa w tande k ap rive, k ap rive BSAP, ou tande bagay sou rezo k ap fèt, m p ap ba w manti, se menm detraktè yo, menm manipilasyon yo, y ap fè. Yo, pase pa rapò de kò a, pou jan kò a ta sipoze ye, yo toujou kite nou jan ke nou ye la, pa gon leta, pa p mete yon vrè moun kòmsi pou dirije kò a, se jis pou kanpe yon seri de deriv. Enben nou menm sa yo ki te fè batay sa a, vrè batay, vrè ajan BSAP ki fè batay la, w ap wè kòmsi y ap toujou mete lòt nèg enfiltre nou pou al fè yon seri de dezòd pou fè w konprann ke se BSAP ki pa bon. Pa pran nan sa popilasyon. Jounen jodi a n ap di kèlkeswa moun ki bezwen sipòte nou, nou konnen, nou konnen, nou menm se sou perimèt la ke nou ye. Mwa 24 desanm ap rive la, mwa fèt la pral rive la, fèt fen dane. Pa bliye, espwa kiyès pou n ta genyen, se espwa dyaspora pou n ta genyen. Men pa rapò de divizyon vire tounen kòmsi ki bagay, vin ap mete yon seri de bagay nan tèt moun yo. E pandansetan, sa moun yo kon, fò dyaspora mete de pye yo atè, fò yo mete tèt yo sou zepòl yo pou yo konnen manipilasyon an, e menm erè p ap pa gen erè ki soti bò kote nou. E se lòm nou ye menm. Ou konprann? Kounye a, yon moun ki bezwen sipòte nou, nou konnen nimewo telefòn nan. Menm pou yon konsèy. Wi, yon konsèy. Wi, pou yon konsèy. E rele nou. E kontinye sipòte nou. N ap gade, n ap fè yon kout pye la, sou menm fwontyè a la. N ap gade pou nou wè kòman Dominiken kòmanse ap kontinye retire bòn nan espas ke nou. Men, e paske pa gen leta. Pou konsèy, pou yon moun ki bezwen konseye nou, pa ezite rele nou, 43 55. Plis 509 43 55 38 74. E jan kòmandan Chwazi di a, e ou kapab toujou, paske yon pòs ki di, e konsèy vo richès. Konsèy vo richès. Ou ka toujou rele nou. Paske li pa fòseman se bay pou bay. Men depi ou rele ou bay yon konsèy, se toutafè nòmal. Rele nou nan plis 509 42 11 12 86. Ankò. Plis 509 42 11 12 86. W ap toujou wè Fils-Aimé Wadlen, moun ki toujou renmen nou. Ok. Bon bagay. E an nou revize yo nimewo a non Chay. Bon, e jan m di a, nimewo a se plis 509 43 55 38 74. Plis 509 43 55 38 74.